Anpil fanmi ki nan pwoblèm, ki nan difikilte, ki nou konnen de tout sòt. Envite nou jodi a nan emisyon Dekante se Doktè Claude Joseph, ansyen premye minis ki jodi a ap dirije pati politik EDE. Doktè, kòman w ye? Sony, mwen anfòm, e Ismaël, mwen byen kontan avèk nou maten an. E mwen vle voye yon salitasyon pou tout oditè ak telespektatè k ap gade nou. Salitasyon a anpil kamarad ki sou tab teknik lan. E mwen vle egalman voye yon gwo kout chapo bay PDG Radyo Tele Ginen ki ap fè yon travay kolosal ki fè ke veritab enstitisyon sa a li kanpe malgre van e mare, malgre ensètitid, malgre lè visisitid. Donk nou genyen Radyo Tele Ginen ki kanpe avèk popilasyon an nan kat kwen peyi a pou pèmèt moun yo tande kisa e wè sa k ap pase. Alò mwen veritableman nan yon espas ki se espas mwen, m ap raple nou si nou pa t konnen, lè m te jèn etidyan, m te konn anime yon emisyon nan tele, Radyo Tele Ginen. M te konn anime yon, patikilyèman Radyo Ginen, e yon emisyon ki te rele Espas Inivèsitè. Donk se te yon opòtinite e emisyon sa a, lè m te jèn etidyan, m pa t peye pou m te fè l, se te yon bagay gratis ke PDG a te ban mwen. Tout etidyan te gen vwa pou yo te vin pale nan espas sa a. E se te yon veritab opòtinite pou n te kòmanse fè zam nou nan kesyon radyo. E te genyen yon lòt kamarad ki te rele Samuel Bernard ki pa isit, se li menm avè m ki te konn anime espas inivèsitè a. M pa raple m si se chak lendi ou chak mèkredi, men isi a, evidamman. Donk mwen kontan, nan chak fwa m la, mwen sonje eksperyans sa a e mwen kontan nan espas sa a. Mèsi anpil. Trè byen. Bon, nou n ap tou lage de jèn etidyan. Sa vle di ou angaje w depi trè jèn nan batay. Èske n ka di ou estime w atenn objektif la pou kondisyon lavi moun chanje, pou yon byennèt kolektif, pou tout moun viv tankou moun anndan peyi a? Ou ankò ap batay? Sa vle di m p ap bay tèt mwen repons la. Wi, wi, evidaman. Alò, premyè konsiderasyon se ke lè m vin minis afè etranjè, dabò lè m vini chaje dafè Dayiti prè le Wayòm Dèspay, answit mwen vini minis afè etranjè epi premye minis, e gen moun ki pwobableman sote sou mwen e yo panse ke, eben, m se yon tonbe di syèl, yon jèn gason ki gentan minis afè etranjè, etsetera. Men mwen fè pakou tout pakou, yon trajektwa politik ki rich, ki gen anpil eksperyans. Dabò kòm lidè mouvman etidyan, lidè asosyasyon mouvman etidyan, vrèman veritab lidè mouvman etidyan nan ane 2000 pou rive jiska 2003 yo. Epi answit, mwen kite peyi a, m al etidye, m al fè yon metriz, yon doktora, m ansenye a linivèsite Ozetazini. Epi bon, m vin fè eksperyans kòm chaje dafè Dayiti, au rang d'ambassadeur bien sûr. Epi mwen vini fè klas sa nan administrasyon piblik la. E veritableman, m kapab di sa ki eksplike ke aprè pakou m nan administrasyon piblik la, menm si li pa t long, se 3 mwa sèlman kòm premye minis, men veritableman 1 an edmi kòm minis afè etranjè, e mwen retounen sou sèn politik la kòm aktè politik a part entière, se paske evidamman genyen yon ensatisfaksyon nan rezilta batay ki fèt anndan peyi a. De 86 a nos jours, gen anpil konba politik ki mennen, dabò contre la dictature, answit kont kondisyon pou veritableman kondisyon moun yo chanje, men jodi a nou sèten kondisyon moun yo pa chanje. E malerezman n ap viv nan yon peryòd depi 1986, alò jodi a sou rejim, sou pouvwa Ariel Henry a, se pi peryòd, pi move peryòd ke n ap viv depi 1986. Peryòd sa a, li make pa veritableman yon ensekirite jeneralize, yon pè jeneralize, tout moun pè, de, m ta kapab di jiyè a oktòb la a, nou pa gentan genyen, pou ti peryòd sa a, plis ke 1400 moun yo asasine. san m pa konte moun yo kidnape, plizyè santèn, san m pa konte moun yo vyole, etsetera. Donk, se pou mwen di nou ke moman sa li karakterize, 1, pa lavi chè, kondisyon moun yo deteryore, li karakterize pa yon ensekirite, li karakterize sitou pa yon ensousyans, yon abandon, yon endiferans gouvènman sa a pa rapò a rès popilasyon an. Kidonk, se premye fwa depi 1986 pou tout moun ki pa twò jèn e ke n ap viv peryòd ke n ap viv jodi a la. Se premye fwa nou gen yon gouvènman ki abandone popilasyon an nan nivo sa.